Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avè w e nou kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Nan dènye atik nou te lage ki te pale pou mesye yo, donk nou te pale de kisa ki fè yon gason ejakile rapid, sa nou rele voye rapid la. Donk jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou sou kisa ki fè lè ou fin ejakile sa, ou pran yon ti tan avan ou retounen bande ankò, oubyen ou pran yon ti tan avan ou retounen djanm ankò. Donk nou pral wè kisa ki pase, nou pral wè tou kisa ki fè mesye yo konn anvi dòmi nan moman sa. Donk nou pral aprann anpil bagay nan videyo sa jodi a, m ap mande w rale ti chèz ba w paske nou pral di koze. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Ki se yon chanèl ki la pou l ansenye w, ki se yon chanèl ki la pou l ankouraje w, ki se yon chanèl ki sousye pou ou e ki se yon chanèl tou ki la pou avansman w. Men n ap mande w grenn bagay, chanèl sa, si w fèk vin sou li, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil, mèsi pou travay sa ke w ap ede nou fè a, nou kontan anpil. Se pou sa, n ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon, li te mande m èske sa nòmal pou lè yon gason fin ejakile, li pran yon bon ti tan avan li retounen rebande ankò, oubyen avan li retounen frape ankò. Men m te reponn li, m te di l wi sa nòmal, e l te twouve sa biza paske li pa t ka konprann sa. Ebyen m te di l ok, m ap fè yon videyo sou sa pou li, pou m ka ede l a konprann sa pi byen. Peryòd sa a, nan lang franse a yo rele li peryòd refraktè. Kounye a ou pral mande m kisa peryòd refraktè a ye? Ebyen peryòd refraktè a, se tan ke gason an li menm li pran, oubyen se poz ke gason an li menm li pran avan li retounen rebande ankò pou l al fè yon lòt ke. Nan peryòd sa, gason konn santi kò li kraze, tout sa ki enterese l se pou l kouche. Menm si l ta wè ke fi a li menm li poko satisfè oubyen fi a li menm li ta toujou sou anvi fè bagay la. Sa konn rive tou gason an li menm li pa ka bande ankò touswit aprè ke li fin ejakile. Sa ki konn vin kreye yon pwoblèm lakay 2 moun yo lè yo pa vrèman konprann kisa sa ye. E poutan, se yon sitiyasyon ki nòmal daprè anpil doktè. Paske, yo konsidere, lè gason an fin voye li menm, li bezwen yon bon ti tan pou l kapab repoze avan li rekòmanse ankò nan fè bagay la. Lè konsa li pap bande e l pap menm reyaji avèk kenn anyen ki te konn fè l eksite avan. Ki jan yon moun dwe konprann moman refraktè la? Kò nou travay tankou yon machin ki bezwen anpil enèji pou l kapab renouvle a chak fwa l fin fè yon efò ki gwo. A chak fwa yon gason fin voye epi li jwi, li sekrete òmon ki gen reyaksyon sou kò a, tankou andomòfin avèk pwolaktin. E òmòn sa yo, depi yo sekrete, yo la pou yo bese libido a, pou ka fè ekstasyon an li bese tou. Se poutèt sa, w ap wè apre w fin fè bagay avèk mennaj ou a oubyen apre w fin fè bagay avèk moun ou an, w ap wè l ap mande w yon ti tan pou l kapab repoze l. Paske kò a li menm, l ap bezwen yon ti tan pou l kapab al chèche enèji yo e konsa pou kapab rebalanse san pwoblèm ankò. Gen moun menm ki konn pran kenpòt 2 zèdtan ankò oubyen inèdtan, gen moun ki konn pran 30 minit, gen moun tou ka wè se yon 10, 15 minit, apre sa y ap ka rebalanse ankò. Donk pou tan an, li menm li vrèman varye, li depann de yon moun avèk yon lòt moun. Li fizyolojikman enposib pou yon gason aprè l fin voye pou l toujou rete bande. Menm jan n te di l talè a, peryòd sa li menm li ka varye ant yon moun a yon lòt. Men konsa tou, si moun nan nan ventèn yo, l ap pran kèk minit. Men si moun nan depase 70, l ap pran kenpòt yonn ou de jou ankò. Men konsa tou ou ka di m ke gen jèn gason ou konn wè ki konn pran tan avan yo rebande ankò. Donk sa li menm li depann de kondisyon sante moun sa. Donk si moun sa li menm li gen yon kondisyon sante ki pa nòmal, se konsa tou moun sa li menm li ka pran konbyen è de tan, konsa tou moun nan ka pran kenpòt jou avan li retounen bande ankò. Men si moun nan se yon jèn ti gason li ye, yon jèn ti gengeng, nèg la gen tout sann sou li, nèg la ka fwape, nèg la ap fwape. Donk nèg la ka fin ejakile kounye a la, epi aprè yon 10 minit oubyen yon 5 minit, ou wè nèg sa tounen rebande byen djanm ankò. Kisa ou ka fè pou peryòd refraktè la? Peryòd refraktè la, li pa ta dwe yon obstak pou moun k ap jwi yon rapò seksyèl. Lè sa rive w, ou menm gason, ou pa ka rebande aprè w te fin voye, pandan ke fi a li menm li toujou sou sa, men sa pou fè. Fè yon lòt aktivite avèk fi a jiskaske ou reprann ou ankò. Pa egzanp, ou ka kouche, pale, bay blag pou yon ti tan, apre sa nan manyen, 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 w ap repran ankò. Konsa tou gen moun, piske fi a gentan sou sa, yo konn itilize lòt mwayen. Pa egzanp, moun nan ka fè beze nwa pou fi a, sa nou rele ti bèf la. Donk pou ka pèmèt ke fi a li menm, li reprann li, li avanse jiskaske nèg la li menm li retounen rebande ankò. Konsa tou, gen moun ki konn se swa li mete dwèt li nan vajen fi a, oubyen fè yon lòt bagay kèlkonk pou ka jere moman sa. Men sa ki pi enpòtan nan videyo sa jodi a, se tout pwoblèm ou genyen ki gen rapò avèk fè bagay ou, m ankouraje w a wè yon iwològ pou ka ede w pi byen, paske konsèy moun sa yo, y ap ede w ale pi byen. E m ap fè w konnen tou videyo sa li menm li pa ka ranplase yon konsiltasyon. Donk tout sa w gen pou w fè, se pou ta wè yon medsen pou ka ede w pi byen toujou. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa l te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, Konesans Zoom se inivèsite pa w, Konesans Zoom se lakay ou. Men pou sa, n ap ankouraje w si w fèk jwenn chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil pou travay sa ke w ede nou fè. Mèsi pou pataj ou yo, mèsi pou tout bagay, mèsi anpil, anpil, anpil. Nou vrèman renmen nou. Men n ap mande w tou, silvouplè, pataje videyo sa pou nou, an nou ede nou bouste videyo sa pou plis moun ka aprann de jan de bagay sa yo. Paske li vrèman enpòtan, lè w gen jan de pwoblèm sa yo pou w kab konnen reyèlman kisa ki pase. Nou te kontan pou n te la avè w, n ap envite w si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou di w mèsi anpil, nou te kontan pou n te la avè w, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.